lajan, humm. Ou mèt silans ou imilye, ou mèt mache ou imilye, ou mèt pap mache ou imilye. Tout jan ou ye ou imilye, ou se yon imilyan. Bon m di w, pa janm rete san w pa fè anyen. Fè yon fason, kreye lè w se jèn. Ou konn sa k dwòl nan lavi Ayiti? Pi bèl temwanyaj ou chita nan mizè w ap pase menn. Kèt, gad jan l ap pase mizè. Tout zanmi l tcheke, menm si nèg la te alèz avè l a yon epòk, gon jan yo imilye l, yo maltrete l, yo pa ba l respè. Tout sa, se fòt lajan misye pa genyen. Ou konprann? Gad sa k rive l ansanm avèk JD. Ada te kontinye mache, l ap fè wout li. Li pase kay Wesly, paske sou katye a Wesly se youn nan nèg li lwe yon ti chanm kay, sèl lakay li k gen tiyo. Ada te pase tcheke l, li t al mande l yon ti bokit dlo. Gad yon imilyasyon! Kèt! Lè w pa gen kòb mesye. Ou wè la maten dlo a vann. E pa vwazen mwen ye Wesboy. An fè wout ou menm. Wesly. Lè w pa gen kòb sa tèlman raz, tout moun pè w. Men Baby, a yon epòk, li te konn vann, Ada te toujou achte nan men l. Poutèt Ada nik fè kèk jou l pa peye l, li te vann li yon kredi, kèk chemizèt, a, Baby tou kenbe sa kòm egzanp, li pa janm vle vann Ada kredi ankò. Imilyasyon, kèt, kèt sa l pral fè Ada? Èske l te merite tout bagay sa? Konn vann bagay plase men non pa fèm te bezwen achte men. Ou menm wi m pral vann avèw, m pap vann afèm avèw monchè. Ou menm wi. Ou bliye chemizèt la m te vann ou dènyeman an. Men baby, e 3 mwa l fè nan mwen. Men m te peyew kanmenm baby. Non monchè m paka vann avèw. Bon e biznis map fè m pral vann avèw. Non monchè. Baby, pwoblèm gason, gade gade baby. Baby m pa gen anyen menm non baby. Ah ou pa gason monchè. Gason lè yo lè yo dwe, yo peye zanmi. E fanm lè l dwe yo nan 2 m pral fè bri avèw, m pral nan zen avèw. Non monchè, lè w achte ou pap peye zanmi, m pap ka vann pafen an. Se pou se tankou chen w ap mache nan lari a. W ap santi chen! M pap ka vann avè w zanmi. Epi? Voilà, ou gentan kontrarye m. Patnè m nan? Non, m pap ka vann avè w papa. Oh. Ben ok. Lavi pap di. Kèk ane pase, humm, yo anboche Ada ladwàn. Kèt, Ada vin yon ajan dwanye. Epi, sa vin rive ke li ap mache sou katye a, e nouvèl la gentan gaye sou zòn nan tou wi, tout moun gentan konnen. Gade reyaksyon JD. Konnen m sot nan zòn nan lontan. Ah, Patwon, ou fre, patwon, ou fre. Ah, konnen, mèsi, patnè m. Kòman w ye menm? Bagay yo anpil, patwon, nèg ap mal pase. Mal pase, sa k pase? W ap byen pase, patwon, ou fre, patwon. Ah, mèsi, monchè. Kòman nèg ye menm? Ah, nou la, nou la. Pase mizè. W ap byen pase la, patwon. Wè si m te konn derespekte w nan zòn nan, e mwen ki t ap wè l. M te toujou pou ou. M te toujou pou ou. Kounye a, kote w pral la, patwon? Monchè, anlè a m pral nan yon reyinyon la, patwon. M mèt swiv ou oubyen? Ah, bon, JD, pa gen pwoblèm. Donk, piske m konnen w depi lontan, m ap gade sa m ka fè. Oh, Jezi, papa, ou gran wi, se. Pa gen pwoblèm. M kontan wè w menm. Wi, sa n ap fè? A m di w, lè m tounen, depi m jwenn ou la, m tcheke w. M ap tcheke w mèt bagay. Anben, ok, donk. Kenbe kò w pa frape wi. Pa gen pwoblèm, JD. Ok, patwon. Ok. Dakò. Oh! Bòs Kazo! M te tèlman bezwen bòs la. E, apa m te ap di tout moun ap di, oh, ou gen tiyo ki kase. Wi, sa yon bon ti tan. Oh, bòs mwen wè, m gen 2 ba tiyo lakay la. 2 ba tiyo? Yo anba kabann nan pousyè ap pran. M ap ba ou l, m ap ba ou l, m ap ba ou l. Kilè m pote l pou ou? Ah, patwon, wo, m ap ba ou l. Kilè m pote l pou ou? Pou m ta toupe yo la? Ah, mwen, wi. E ba, e kado m fè kado li. Pa enkyete w, mèt kenbe l patwon, m ap ba ou l lè de frè m. M ap pote l pou ou. Anben, ok. Yes. Mèsi, mèsi. Pa gen pwoblèm. Ok, nèg pa. Odoran, bon pafen, nou vann yo bon pri. Oh! Maestro Kazou! Mezanmi, m pa janm wè l non, gade li. Genlè gen pwogrè wi. Monchè, m gen 2 douzèn pafen m ap pote pou ou, paske m konnen w ap bezwen sa yo anpil nan domèn ou ye a wi. 2 douzèn pafen m ap pote yo pou ou wi. Sa vle di. Pandan m t ap fin vann lan, w pa bezwen pale, pandan m t ap fin vann lan epi m t ap tou fè wout lakay ou a, m tou pote 2 douzèn pafen pou ou. Pafen yo kote yo ye menm? Pafen yo lakay mwen wi. Peye m. Tou peye w la pou. Non, w pa bezwen peye m monchè. Depi m pote yo pou ou m gentan konnen w ap peye m monchè. Bon, oh, bon kliyan, kliyan fidèl ou ye. Kliyan fidèl ou ye monchè. Ah, m kontan wè w tou. Gade mesye, mesye Kazo, mesye. Wè, wè, wè. Mwen m pa pale, Kazo m kontan wè w wi men. M ap pote, m ap pote de douzèn. Ou pa bezwen pale anpil monchè. Se yon fwa pa machin menm, kòman w ka di? Machin mwen devan la, m pral pran l epi pou m ka sòti la. Monchè, mezanmi! Bon travay, bon travay. Pa pale, pa pale. Ebyen ok, gade li, gade. Oh! Se wè lavi mesye. Kounya gade Kazo mesye sou mwen, mwen pran solèy sou a. Mesye! Deodoran, pafen, m vann yo. Bon. Ebyen ti videyo sa l te fèt pou te eksplike w ke mizè yo di se vre, men m ap fè w konprann ke soufrans pa janm tiye, sa k pral tiye w lan se lè w dekouraje, stay focus. Se toujou menm prensip la, pa bliye like, abòne, pataje. Si w te renmen ti videyo sa, pa bliye fè ti kòmantè pa w yo anba. Se te Jeff Lenoir, IMAT Promo Haiti.